Se sa k fè, moun k ap pral evanjelize a, li dwe gen yon plèn konesans ke l se yon moun ki lib nan Bondye. Paske m pa ka pral evanjelize w, mwen menm m gon peche nan lavi m poko janm retire. M pa ka pral evanjelize w, m gon peche minè nan lavi m, mwen gen yon flit k ap bay van, yon lè k ap koz lavi m plat, epi m pral evanjelize w pou sove? Kòman m pral evanjelize w pou sove a la? Si mwen menm m poko sove? Nan sans sa, moun ki pral evanjelize an, li dwe gen yon plèn konesans ke l se yon moun ki sove. Li ka met men sou yon moun pou moun nan resevwa gerizon. Li ka pase lòd pou yon moun. Gen yon moun, m raple m, mwen rekonèt yon masonlòj. Masonlòj lan, gen yon goumen k pete. Pandan goumen an pete, epi goumen an antre nan yon faz vyolans, ki trè vyolan, epi gen yon nèg ki pran yon wòch pou l lanse, pou l ba yon moun yon kout wòch. Pandan l pran wòch la pou l al lanse wòch la, pou l ba yon moun yon kout wòch, gen yon masonlòj ki te la, masonlòj lan di yon moun konsa ke misye pa ka voye wòch la. Misye pa ka voye wòch la. Epi misye fini pa desann wòch la. Li pa di l pa ka voye wòch la pou nèg la tande non, kaka wòch la non. Non. Sa di, ou wè dimansyon masonlòj lan, li di vakabon an pa ka voye wòch la. E vakabon an desann wòch la vrèman vre. Mezanmi sivoulplè, pa yaya legliz yo, souke kò nou. Fatra legliz yo, souke kò nou. Paske si n ap sèvi Bondye, fòk nou sèvi Bondye. Si nou pa sèvi Bondye, nou pa ka sèvi Bondye. Paske si nou pa ka sèvi Bondye, n ap sèlman la pou fè legliz, pou fè moun pale legliz mal. Sa k fè talè m te di nou ranmase pye nou. Ok.